Salitasyon tout moun, kòman nou ye? Jodi an nou vin pale de aktyalite ki genyen nan foutbòl ayisyen an. Ekip U15 lan ki arive pran twazyèm plas la nan Concacaf Championship ki t ap fèt nan peyi Repiblik Dominikèn. Match sa ki te jwe nan la avèk Jamayik, Ayiti ki bat Jamayik 3 a 1. E nou genyen pou n pale de 6 potansyèl e grenadye ki ap jwe an Repiblik Dominikèn ki kapab nan Lig dè Nasyon an. E nou genyen, n ap pale de Frantz Pierrot ki se ti frè Frandy Pierrot ki vrèman an fe nan moman an la. E nou genyen pou n pale de Johnny Placide, de Danley Jean Jacques e anpil lòt ekspatriye nou genyen pou n pale nan videyo sa. E paske m panse ke li nesesè vrèman, vrèman li nesesè e pou nou pale de ekspatriye nou yo de tanzantan, pou n mete limyè sou yo, paske si n pa fè l, pa gen lòt medya k ap fè l pou nou, se nou menm otomatikman ki pou fè l, paske se pou sa nou la, medya nou yo. N ap raple w ke Haiti vs Foot, nou pale inikman de foutbòl ayisyen ekspatriye nou yo. Ann pati avèk seleksyon U15 lan, jiska prezan, ki te fè yon bèl pakou nan konpetisyon sa. N ap pale de CONCACAF Championship ke yo fè pou espesyalman pou U15, e kote Ayiti rive jwenn twazyèm plas la. Mwen panse ekip sa ke n ap gade la, ke m wè la, mwen panse ekip sa li merite mye. M pa di twazyèm plas la pa merite l, men n'était pas vrèman maladwa des petits grenadiers. Mwen panse nou te ka rive nan final kanmenm. Mwen pa konnen si n t ap bat Meksik, men kanmenm nou te kapab rive nan final e mye plase, paske lè m ap gade potansyèl ekip sa genyen, paske mwen menm mwen gade tout match yo, ke se swa nan match e Kiba yo te jwe fas a Qatar, epi twazyèm match yo, yo te jwe avèk Etazini nan faz de gwoup, malerezman yo pèdi. Yo pèdi ankò, e jiske la yo pèdi fas a Etazini. M panse ke se mank de lisidite jwè sa yo genyen, paske vrèman, vrèman, se jwè sa yo k t ap pase balon, yo t ap jwe, yo t ap fè tout bagay sou tèren an, men sof gòl. Mwen pa konnen si se yon perèz yo genyen avèk ekip Etazini sa, men mwen, m pa t konn sa k fè ke ekip sa pa t arive bat Etazini, malgre ou tande se 3 0, men se pa t yon ekip Etazini vrèman ki t ap pouse, ki t ap fè balon pase, se te Ayiti ki t ap jwe. Epi, a chak fwa ekip Etazini an moute, nou pran yon gòl. M panse sa, fòk yon bagay fòk nou pale, fòk nou pale de li. Se pa a chak kontratak oubyen a chak fwa ekip la ap atake nou pou vrèman nou an danje. Paske ou wè a chak fwa y ap atake nou, plis wè Ayiti anvi pran gòl olye ke li byen defann. M panse sa, fòk se yon aspè pou yo travay avèk ekip sa, men apa de sa, se yon ekip vrèman, vrèman ki gen anpil potansyèl, ki vrèman gen anpil talan, gen nimewo 11 lan, sa se yon, vrèman se yon chedèv. Lè mwen menm m poko wè pou jwè sa gon boul nan pye l pou l vrèman pèdi l, li vrèman nan lèl la, li vrèman pote anpil pèkisyon. A chak fwa li gen boul la nan pye l, se danje pou advès la. Pas an retrè yo nan sifas la, pafwa si se pa maladwa kèk atakan oubyen milye tèren k ap vini ki mal apresye trajektwa boul la, m panse nan konpetisyon sa, nou t ap fini avèk anpil gòl, anpil, anpil. Mwen menm, sa m gen pou di pou seleksyon sa, paske la yo jèn, se yo menm ki avni seleksyon an. Yo avni seleksyon an, si demen nou pa ankadre yo, donk ki kote nou pral jwenn jwè vrèman ki pou ranplase sa k prale yo? Paske la, nan moman an, nou konte tou senpleman sou ekspatriye nou yo, e pou n di, kounye a nou wè sa k ap pase nan seleksyon senior la, paske genyen ki kòmanse ap fè stil, ki e jije ke yo te pote anpil pou seleksyon sa, alòske lè nou konnen tout limyè ke yon jwè kapab genyen e pou Ayiti la, se Ayiti ki mete l sou li. Donk nou pap inyore sa, nou pap inyore sa paske kèlkeswa antrenè, jwè, depi ou kapab jwe nan seleksyon nasyonal la, yo konnen ke peyi sa a, malgre tout pwoblèm, tout mizè ke li genyen, vrèman yo pa ankadre foutbòl, men se yon peyi ki renmen foutbòl, se yon peyi ki pwodui de talan foutbòl. Se sa k fè ke si yon moun gen chans patisipe avèk Ayiti, ke se swa nan Gold Cup oubyen nan dot konpetisyon, ou kapab jwenn limyè ki pote sou ou. Peti Grenadye yo ki arive jwenn twazyèm plas la, donk se a felisite, a felisite yo te vrèman lajman domine ekip jamayikèn nan. Donk m ap envite w, si ou menm ou poko gade match sa, match sa genyen rezime a epi gen full match la ki sou chanèl la ki se Haiti vs Jamaïque, ou kapab al gade l, vrèman w ap wè sa n ap di a li reyèl kòman jwè sa yo vrèman yo gen talan, yo gen talan, se pou n ankadre yo pou demen, pou se pa nan chèche pasi pala pou n ap jwenn yon grenn jwè. M panse ke gen plis detay pou n pale sou yo, men jodi an kòm se yon emisyon byen espesyal ke li ye, nou gen dot aktyalite pou n pale. Pa egzanp, nou genyen 6 jwè ki kapab vini nan Lig dè Nasyon an avèk coach Calderon. Jwè sa yo ki se Daniel Jamesley, genyen Roberto Luma, genyen Elvens Dejean, nou gen Eloader Dolus, nou gen Clifford Thomas, nou gen Frandy Herald. 6 jwè sa yo ap jwe nan lakou Repiblik Dominikèn. Donk genyen 3 ladan yo ki kapab vin jwe pou Ayiti nan Lig dè Nasyon an. Donk kounye a, a savwa pou n konnen kiyès, kiyès. Men se garanti depi jwè sa yo genyen yo anfòm avèk kesyon administrasyon, imigrasyon. M panse ke genyen Roberto Luma e vrèman ki se 2 jwè k ap jwe nan Las Vegas yo, yo kapab vrèman ede ekip ayisyèn nan pou pwochèn konpetisyon ki se Lig dè Nasyon k ap kòmanse an mwa septanm la la. Premye match Ayiti ap jwe a Kiba e je kwa se 8 septanm epi yo genyen pou yo jwe an deplasman e fas a ekip jamayikèn nan le 12 septanm, a savwa kòman lis sa pral ye, paske lè n tande te genyen ti pale anpil nan seleksyon senior la e maskilin nan. Donk, m panse ke antrenè Calderon gen anpil pou l fè, apa de taktik e dispozisyon ekip la gen pou l travay, men l gen pou l travay de amonizasyon ki sipoze gen nan gwoup la. Men franchman, pandan m ap pale de sa, m panse travay yon coach ayisyen vrèman pa fasil. Paske non sèlman w ap panse kòman pou kapab mete yon bon plan de jeu, taktik, fòmasyon, men w ap panse e kòman avèk konfli entèn ki gen nan mitan gwoup yo, konfli ki gen nan administrasyon, paske sa vrèman li enpakte w. Mwen se sa se youn nan pwoblèm ki toujou ap manje seleksyon nasyonal nou yo. Nou pa konn kilè sa ap rezoud, toutotan ke nou gen jan de dirijan sa yo nan tèt ekip nou yo. Nou pa konnen si se yon revolisyon k pou fèt, menm jan ak peyi sa, jan sitiyasyon peyi a ye, se yon revolisyon k pou fèt. Donk, kòm se foutbòl n ap pale, nou p ap antre nan lòt detay. Men sa ki pi enpòtan an, se pou nou genyen chwazi bon eleman e pou nou kapab pote de bon rezilta pou fanatik ayisyen yo, pou yo kapab rejwi, paske se sa n ap tann, malgre ou mèt tande, menm si peyi a pa bon, depi Ayiti ap jwe, m panse ke gen anpil moun ki fè efò pou yo vin gade match Ayiti yo. E lòt aktyalite ke nou genyen ankò, nou genyen e Frantz e Pierrot, ki se ti frè Frandy Pierrot, ki ap jwe nan chanpyona ilandè a, vrèman, vrèman, k ap fè pale de li la nan moman, ki vrèman an fe, ki deja make 18 gòl pou 27 match e ki deja fè tou 5 pas e 5 pas desiziv e nan wikenn nan la ki sot make yon double. M panse ke jwè sa li vrèman ap pwogrese pandan n ap pale a, vrèman, vrèman ap pwogrese nan moman Panse ke se yon jwè pou ou kapab rele l nan seleksyon pou wè kisa li kapab pote an plis pou ekip la, paske lè jwè a konsa, li involve, ki vrèman gen de kalite potansyèl sa yo, fòk nou kapab rele l e pou vin non sèlman e pou wè sa jwè a kapab pote an plis pou seleksyon an, men eksperyans li avèk e lòt jwè ki gentan la yo kapab vrèman ede ekip la. E nou genyen Johnny Placide ki te jwe avèk klèb li nan chanpyona fransè D1 an, ki se dezyèm divizyon an, te kòmanse depi e wikenn ki sot pase a la. Donk se dezyèm e match e Johnny Placide te jwe, ki deja fè e 2 clean sheet. E nan dènye sòti yo la nan wikenn nan, Johnny Placide, ekip li ki bat 3 a 0, m panse ke gadyen an ki vrèman ap pwogrese avèk klèb li, m panse ke nan Lig dè Nasyon an, Johnny Placide nou kapab genyen l, paske nou te wè sè dènye tan li te fè yon pòs Instagram e li te fè yon pòs kote li menm avèk ekipman Ayiti a pou l te di Grenadye alaso. Donk sa ki te ka sinifye ke Johnny Placide ka byen bèl prezan nan Lig dè Nasyon. E lòt enfòmasyon ke nou gen pou nou pataje avè w ankò, se Dande Jean Jacques ki fè premye sòti l avèk FC Metz pou premye divizyon chanpyona fransè a. Malerezman, Dande Jean Jacques pa rive ede koekipye l yo lè nou konnen ke ekip li a pèdi fas a Stade de Reims 5 bi a 1. Vrèman yo klase ekip Metz lan. M panse ke yo fèk moute nan premyè divizyon, m panse ke yo gen anpil bagay pou yo travay, pou yo travay vrèman, se yon leson ke yo ba yo. M panse ke sa kapab ede yo, vrèman, sa kapab plis fè yo du byen e dans l'avenir olye ke sa yo fè du mal. Men Dande Jean Jacques ki te jwe pratikman tout match la, ki te vrèman goumen anpil batay pou l te arive pote yon plis, men malerezman ekip li pèdi. Donk, se konsa, men yon lòt bò, nou genyen Clarence Accus ki nan chanpyona olandè a, ki ap fè bèl figi, ki ede ekip li genyen 2 a 1, kote li te menm fè yon pas e desiziv nan rankont sa. M panse ke gen anpil grenadye nan wikenn nan ki te o randevou, ki fè anpil pwogrè. Genyen ke nou pa site, pa egzanp, gen Everton nan wikenn ki te sot pase a tou, ki te vrèman make avèk ekip li. E anpil lòt enfòmasyon ke nou pa gen tan e pou nou fin pataje avèk nou, paske jounen jodi a se yon emisyon vrèman, vrèman espesyal. Jodi a se pa yon live ke nou t ap fè, men lè n di ke olye pou nou ta fè emisyon an, n ap fè yon pase an live pou nou kapab bay enfòmasyon byen rapid, ou menm ki toujou branche avèk Haiti vs Foot. Donk pa bliye, si w renmen jan de emisyon sa yo, abone ak paj la, di nou sa w panse nan kòmantè yo, paske n ap raple w ke nou pale de foutbòl ayisyen inikman, ekspatriye nou yo sou chanèl Haiti vs Foot. Donk, n ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo.